Donk, ou vle sòti al nan pwogram, mache toutouni nan lari an, chita bò lari, se sa w vle? Fadaye, m ap pale ansanm avèk ou. M pa di e sa m vle, men omwen m ka gen lwazi, m pa ka rete pou m pa gen anyen kòmsi pou m pran plezi m ditou nan yon kay. Si se sa w di, ou bay manti. Donk pou m pa gen okenn zanmi, pou m pa gen okenn moun pou m pran plezi m, pou m gen yon tablèt se sèlman chita la, foure je m ladan l, gad seri pou kont mwen, pou m pa gen moun m ka bay blag. Pa gen zanmi nan Pòtoprens non Fadaël. Isi a se mwen k zanmi w. Ok? Dè w gen tablèt ou, ou gen telefòn ou, ou gen liv ou, kisa w bezwen ankò? Hein? Fè liv ou zanmi w. Ok? Ou pa bezwen gade m non, m tande wi. Se pa tande a non ki enpòtan. Se mete l an aplikasyon. E m ap vini, m kite w. Epi afè bagay lè m ap pale avè w, w ap nonmen non Tesi, w pral jwenn. Pa janm fè m bagay konsa ankò. Ou oke? Si Tesi te konn ba w yon bon konsèy, lè konsa w te sipoze fini lekòl. E pa bò lari an l t ap mande w pou al etènize w. Ou ka panse se renmen m pa renmen w. Ebyen yon jou jodi a w wè poukisa m t ap ba w tout konsèy sa yo. E byen m vle pou ou. M ap vini. Ok cheri? M fè ti bout cheri. Pa bezwen fache cheri. Ok? Se renmen m renmen w. Se byen m vle pou ou. M pa fache non. Ok Fadou. Konbyen moun la kap rejwi ansanm avèk Blondine nan espas sa, konbyen moun ki kontan bonè e jwa Blondine nan moman sa, kote lap sourir ansanm avèk pitit li an li pèdi an, èske w rejwi ansanm avèk Blondine? Si tout fwa w rejwi avèk Blondine, fèm wè sa nan yon kòmantè, fèm wè ke w kontan pou jwa ki nan kè Blondine aprè ke li vin rann kont Fadaël se pitit li. E si tout fwa ou kontan madmwazèl vwazin Tesia, leve ti dwèt ou anlè fèm wè pou ki rezon ke ou kont madmwazèl vwazin Tesia. Espas kòmantè a disponib, lèse mesaj paw la nan yon kòmantè. Gen anpil moun ki ta renmen nan plas Fadaël pou l ta gen yon manman ki sansib, onèt avèk li kòm Blondine. E gen anpil moun ki ta renmen nan plas Blondine nan sitiyasyon sa paske yo pèdi yon pitit yo retwouve l sanzatann. Èske ou menm sa deja rive w ke w pèdi yon pitit? Èske sa deja rive w wap viv ansanm avèk yon moun ki pa manman w ke w konnen pa manman w ki ba w valè, ki respekte w jan Blondine ap adore Fadaël avan menm ke l te konnen si se te pitit li l te ye. Ebyen nou vini jodi a nou vini ansanm avèk yon trè bèl feyton pou ou, si w renmen feyton an ebyen fè ide w pase nan espas kòmantè la. Ou ka panse se renmen m pa renmen w. Ebyen yon jou jodi a ou wè poukisa m t ap ba w tout konsèy sa yo. E byen m vle pou ou. Nou di yon gran bonswa, nou retounen avèk plezi ankò sou Fed Banm Ri tou. Ebyen fanatik pa bliye feyton sa ki se Orpheline wap jwenn li ap difize sou chanèl Wilmix Prod la. Ebyen donk jan nou te diw nan kòmansman videyo a, èske pafwa ou menm yon sitiyasyon konsa konn rivew? Donk nou wè sa vrèman tris e sa vrèman doulourez yon lòt kote. Ebyen malgre sa au fur et à mesure nou wè Blondine li menm ap chèche rekipere yon vrè amitye ansanm avèk Fadaël e Fadaël li menm de jou an jou lap kòmanse adapte l trè byen ansanm avèk Blondine. Mezanmi se toujou trè bon li bon lè ke ou gen sa yo rele w lanmou lakay ou, kiltive lanmou lakay ou sa ap fè du byen e menm si ou pa ko wè efè sa ka fè, avèk le tan e wap vin rann kont ke tout sa ke ou fè byen yo ebyen yap retounen vin jwenn ou. Ebyen mezanmi nou wè sak vin pase, Blondine li menm ki te byen konpòte l ansanm avèk Fadaël depi o debi, Ebyen finalman Blondine vin rann kont ke Fadaël li menm se pitit li. Èske sa rive w deja wap viv avèk yon moun ki pa ba w valè? Èske sa rive w deja wap viv ansanm avèk yon fanmi w ou yon zanmi w li pa ba w valè? Ebyen yon gran leson ke mwen tire nan Orpheline ebyen nou vin wè ke Nan lavi ou pa dwe gade moun sou aparans e pa minimize pèsonalite pèsòn. Rezon don ke malgre madmwazèl Fadaël te lakay Blondine a move konpòteman yo, Blondine te toujou gen sa yo rele w lanmou pou Fadaël. Ebyen alafen Blondine vin rann kont ke Fadaël se pitit li. Donk si Blondine li menm te konn mal reyaji avèk Fadaël, ou konn regrè ke l t ap genyen, ou konn kòman lespri l, ou konn kòman konsyans li t ap fè l mennen yon vi malerez, ebyen donk sa vle di nan lavi moun ki anfas ou an, ou pa janm konnen kisa l ap devni e ki wòl ke l pral jwe nan lavi w. Ebyen vwala poukwa a chak fwa ke ou gen yon moun nan, swa yon fanmi w, swa yon zanmi, swa yon enkoni, toujou, toujou bat pou n genyen sa yo rele lanmou, afeksyon pou yon pwochen w. Menm si w ta avanse ekonomikman palan, pa janm chwazi bese pèsonalite yon lòt moun pou monte paw la. Paske moun ki anfas ou an vrèman vre ou pa konn kisa lap ye demen si Dieu veut. Donk fanatik mwen renmen nou anpil e ou menm kap gade video a ki chwazi pran le tan avèk le swen pou kapab tande nou e konprann nou, nou ta renmen w fè ide w pase ki leson w tire antre relaksyon Blondine genyen ansanm avèk Fadaël lan, Kisa ke w opine, ki leson ke w tire nan pati 46 epizòd Orpheline nan kap difize sou chanèl Wilmix Prod la. Espas kòmantè a disponib ou ka toujou lèse pwendvi w, lèse yon mesaj, sa ap fè nou du bien. Èske gen nan nou la ki tap kontan pou madmwazèl Tera pike vwazin Tesia avèk kouto sa? Konbyen moun kap tann nan eprèv? Konbyen moun kap tann malè Tesia nan òfelin? Konbyen moun ki admèt e dakò ansanm avèk donk fason madmwazèl Tera li menm anvi reyaji ansanm avèk vwazin Tesia la? Pou tout mal Tesia fè, pou tout konminezon Tesia, tout bagay Tesia li menm planifye pou l mete madmwazèl Tera òfelin e menm arive fè l ap pase yon seri de moman trè difisil. Èske nou dakò? Èske nou kontan pou donk fason Tera li menm pral reyaji ansanm avèk vwazin Teysia la? Si tout fwa ou dakò, fè m wè w sa anba videyo a nan yon kòmantè. Fè n wè pou ki rezon ke ou renmen donk fason madmwazèl Tera li menm anvi rapwoche madvwazin Teysia avèk yon ti kouto nan men l byen file, ta sanble gen yon bagay ke l pral fè, ebyen fanatik yo n ap gade, n ap rete pasyante pou n ka wè kòman aksyon sa pral pase. W ap bezwen rèste konekte epi aktive ti klòch lan si w pa t ko fè l, like videyo a e pa bliye w ap jwenn link Wilmix Prod lan anba videyo nou an nan deskripsyon an, ale gade bèl bout feyton sa, al enjoy ou e pataje l avèk zanmi w pou yo kapab vin enjoy menm jan ou menm w ap enjoy la. Mwen renmen nou anpil e se te yon plezi pou n te pataje ide sa yo avèk ou nan bout videyo sa. Nou pwograme nan menm randevou an pou yon lòt videyo.